Hello. Tòk, tòk, tòk. Tòk, tòk, tòk. Pa gen moun? Pa gen moun? Hello. Pa gen moun? Bon, mwen antre nan, mwen antre wi. M pa tande moun ki reponn mwen di onè, so mwen antre. Wi, bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè n ap gade videyo a. Sa depan de nan zòn ou ye an, sa depan nan peyi ou ye an. Mwen antre jounen jodi an. M ap salye nou tout dans le nom précieux Jésus Christ ki te vin mouri pou nou tout. Bon! Konsèy mwen vin ban nou jodi an, m ap di nou tout, pa janm kite legliz pou sè X, pou frè X, pou sè entèl, pou pèsòn pa kite legliz. Padon wi. Padon, ou konnen sou lari m rete. Wi, pa kite legliz pou pèsòn moun. Nou konprann? Bon, nou konnen ke le salut est personnel. Si chak moun, chak frè m avèk sè m ap di nou, si yon frè oubyen yon sè fè nou yon bagay, nou sipoze mache sou li pou nou di, sè m, frè m, ou konnen m, ou fè m yon bagay mwen pa renmen l. Men tankou ke moun nan fè yon bagay w ap mache di plizyè moun, men sa sè entèl fè m, men sa frè entèl fè m, ke pou annik rive sou li di, sè mwen, men sa w fè m, epi sè a ap di, ok, dakò frè m, dakò sè m, mwen p ap fè sa ankò. Ke pou n ap mache pale l mal, pale tout kote, sa pa fè sans antanke yon moun ki moun legliz, antanke moun ki ap pran sentsèn, tou sa yo. Si nou fè sa, n ap sanble ke n ap fè plas pou moun ki deyò yo. Pa bliye, Bondye toujou di ke si yon frè nou, yon sè nou fè nou yon bagay, pito mye vo nou mache sou li pou nou mande l padon, pou nou di l sorry. Anpil moun ayisyen yo, anpil nasyon yo, yo gen sa pou defo, yo pa renmen mande padon, yo pa renmen di sorry. Sorry a se yon gran bagay li ye nan sosyete a, ou konprann? Yon lòt bagay ankò, m ta swete moun anndan legliz, mwen menm, ou menm, nou tout, nou pran konsyans ke m pa ta swete ke se plas n ap fè pou sa k deyò yo, ou konprann? M ta swete ke lè nou anndan legliz, nou pa fè sa pou mwen, nou pa fè sa pou lòt, paske m wè anpil moun jounen jodi a, yo plis pè mwen menm, yo plis pè ou menm, yo plis pè lòt, tanke lè y ap fè yon bagay, yo plis ap kouri, y ap kache, y ap di, woy, men sè entèl ap gade, men sè entèl la, li pral di pastè sa. Non, ou pa pè pito pou Bondye. Je Bondye sou ou chak kote ou fè. Ou konprann? Je Bondye sou ou chak kote ou fè. Imajine w yon mesye marye, yon mesye marye, li gen madanm, li gen pitit, epi sa pa, li pa kyè pou li gen 2 mennaj sou madanm li, 3 mennaj sou madanm li, li pa kyè. Nenpòt sa l ap fè a, sa pa anyen pou li, swadizan yon moun ki batize. Kounye a m wè lè, lontan lè moun ap batize, yo batize jis yo wè yon sè nan legliz lan, yo jis batize jis pou yo kapab konkeri moun nan, depi yo fin pran li epi dja sè fini. Lè sa batèm nan ap tonbe a dlo, paske w pa batize a tout kè w. Sa ou pa fè l vre a tout kè w, ou konprann? E pa tout kè w te fè l. Pi devan w ap chite. Sa k fè w ap chite? Paske se pou X, se pou Y ou te fè l. Men lè w batize selon pwòp konsyans ou, selon pwòp devwa w, ou batize, ou konnen ke w sipoze batize. Depi w konnen lespri w klè, konsyans ou klè kon dlo kòk, ou sipoze batize epi w fè l epi that's it. Men si w konnen w ap batize, se pou tifi oubyen se pou ti gason, ou twonpe w, ou ap tonbe plat. Sa fè anpil moun jounen jodi a yo pa al legliz ankò paske yo pa t fè yo a tout kè, yo pa t batize a tout kè. Se menm jan tou pou maryaj, si w pa konn sa k rele maryaj, ou pa konn sa k rele batèm, se w ap wè moun e fè konbyen tan rete ansanm malgre konn gen ti pwoblèm, konn gen ti fache, men yo jere l yon fason. Se menm jan tou si pou batèm nan, ou konnen ke se pou mwen menm, lè w wè m w ap kache, pou pase, lè w wè pase w ap kache, ou chire. Paske Bondye di nan Bib lan menm, li di konsa, malè a moun ki konn pawòl la, epi ki kite li, ki al pran lemonn nan, l ap pi di pou li ke yon moun ki pa. pa konnen l. E Bondye ap padone moun sa ki moun ki pa konnen l lan menm, ou konprann? Avèk ou menm, ou konnen pawòl la, ou konn sa k nan Bib lan, epi ou kite levanjil, epi w al fè, w al fè, w al fè sa k fè w plezi an, ou wè deyò a, sorry, ou wè deyò a pi bon, ou wè deyò a plis nan avantaj ou, epoutan li pa nan avantaj ou menm, epi w kite l, epi w ale, w ale deyò, w al pran plezi w, epoutan ou chire, ma soeur, mon frère, ou chire. Ou konprann mwen, m te gentan, m pran levanjil lan two ta. M pran levanjil lan two ta, se vre. Si m te konnen Bondye te gou konsa, depi lontan pou m te pran li. Men, kòm m gentan ladan l, m ladan l, e pa gen pèsòn moun k ap fè m tounen bak. Tounen bak nan levanjil, paske levanjil bon, Bondye fè pou mwen, kote li te, kote l ranmase mwen, sa l fè pou mwen, on ne peut plus. Sèl sa m ap di nou, kenbe pye Bondye nou an fò. Paske pa gen anyen nou mande Bondye pou Bondye pa reponn nou. Si w wè l pa reponn nou, sèke gen yon bagay nou manke di, gen yon bagay nou manke fè. Lè n ap priye, ou wè Bondye pa reponn a priyè nou an, sèke gen yon bagay nou pa fè, ou konprann? Mwen poze tèt nou kesyon, sa k fè Bondye poko reponn nou? Mwen menm lè m t ap priye Bondye, Bondye pa t pran tan avè m. Mwen priye, mwen tire tout sa k sou lestomak mwen, m bay Bondye. Mwen menm lè m te gen pwoblèm, zanmi pa t konnen, se sèlman fanmi m ki te konnen avèk Bondye nan syèl la anvan. Se li pa rezoud li pou mwen, jounen jodi a m kapab souri mwen, kè mwen geri kounye a. Se gras a Jewova. Se gras a li menm ki kapab fè m gen yon souri sou lèv mwen, kè mwen geri kounye a, a chak fwa mwen gade kreyati sa, mwen ri, m di Bondye ou kwè se mwen, ou kwè se mwen ou fè gras la, ou kwè se mwen ke ou seche dlo nan zye mwen, ou kwè se mwen ou reponn priyè m vit konsa. Bondye reponn priyè m mes amours. Mwen gen pou m rakonte nou istwa m, esperyans pa m avèk Bondye. Se yon bagay m pa ka, pou jis kounya m pa ka konprann. M pa ka konprann jan Bondye reponn priyè m osi vit konsa. Jan Bondye, waw, lè m t ap priye, ou mèt bò kote m, ou p ap tande priyè m. Lè nou legliz, pa al legliz. Pa al legliz pou moun, e lè nou legliz tou, fokis sou sa n ap fè a. Pa rete chita gade moun, gade moun agoch adwat, pa rete chita fè l. Se rete, ou konnen w al priye pou tèl plan, w annik priye dja. Epi pa pene priye, priye Bondye, priye Bondye. Ou fin priye l epi w siyen dèyè l. Ou siyen dèyè sou sa w priye a. Epi priye, fè yon lòt priyè ankò. Pa pene priye pou menm bagay la. Mwen menm mwen te priye, mwen tèlman te fin priye, sorry, mwen tèlman te fin priye, mwen te menm siyen anba l. M ap gentan esplike nou, pou nou pa dekouraje nan vi sa. Lè w wè nou wè moman an difisil pou nou, nou wè nwa, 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 se moman delivrans ou l ap ye. Se moman delivrans ou. Se sou mwen menm mwen wè. Le jou menm dlo k te nan zye m. M pa t ka dòmi, kè m te chire, kè m te blese. Se yon sèl solisyon pou m te gen paske m pa t gen zanmi pou m te rakonte paske zanmi te ka mete m nan pwoblèm. Zanmi te ka mete pawòl mwen nan lari. Kisa m fè? M achte yon sak, m mete, m jene sou li. Jounen jodi a priyè mwen, se lè m di priyè m bagay la, se pa kay, se pa vwayaj, se pa sa yo. M ap gentan esplike nou, m ap gentan ban nou news lan, sa Bondye fè pou mwen nan vi mwen, sa Bondye fè pou mwen nan lavi mwen. M pa gen ase lajan pou m ta bay Bondye m nan, men Bondye fè l, li fè l nèt. Lè Bondye ap fè yon bagay pou ou, ti mari p ap monte, ti mari p ap fè wonn pòt, ti mari ap rete la. Paske jou delivrans ou a ki rive, okenn moun pa ka fè w pa jwenn delivrans ou an. Mwen, mwen vini sou chanèl la, m pa vini pou moun. Mwen vini pou m esplike nou kòman grandè Bondye ye, kòman Bondye gran, kòman Bondye dou. Pou nou manyen ranje pye nou. Pa yon pye anndan, yon pye deyò. Manyen ranje pye nou avèk Bondye. Paske se sèl Bondye ki kapab. Se sèl Bondye ki gen tout solisyon, tout repons, tout kesyon n ap poze yo, sèl li menm ki genyen yo. Pa gen moun ankò. Pa gen pèsonn moun ki genyen l ankò. Ou panse gen moun ki genyen l? Sèl Bondye nan syèl la ki genyen l. Poukisa seri de moun, swadizan moun legliz, nou pa kapab pran Bondye pou oserye? Nou oblije ale legliz pou n ap chofe ban. N ap chofe ban, n ap pran sentsèn epi nou nan tout bagay. Mwen menm mwen potko pare, m potko prè. Lè m potko prè, m pa t batize. Paske m konnen batèm avèk maryaj se de bagay ki gen dife ladan l. Ou konprann? M pa t batize. Paske m pa t vle pou m ta bay tèt mwen manti. Se pa Bondye non, m t ap bay tèt mwen manti pou m te batize, pou m wè zanmi m batize pou m fè l. En en! M di Bondye lè m prè, lè m santi m prè, m ap batize. Frè m, sè m, n ap viv nan yon moman vrèman difisil kounye la. N ap viv nan yon moman ou pa janm konnen demen. Pa janm di, wa gen tan. Pa janm di, oke, ban m fin fè sa epi m wa gen tan. Non. Antre nan levanjil epi w ap wè jan sa bon. Jan Bondye ap pase avè w, jan Bondye ap vole avè w. E lè l ap vole avè w la pa gen ni manman, ni papa, ni sè, ni frè, ni pèsòn k ap bloke w. Paske se jou delivrans ou l ap ye. Se jou delivrans ou. Fò w ranje chita w nan levanjil. Pa fè plas pou pèsòn. Ou konn poukisa w ale nan legliz. Ou konprann? Ou konn poukisa w ale legliz? Ou ranje chita w avèk Bondye. Ou ranje chita w, ou konnen. Kite yo pale de ansyen bagay ou te konn abitye fè yo, men pa kite yo jwenn okenn tras sou lè ou konvèti a. Pa kite yo jwenn okenn agiman sou ou, sou lè ou konvèti a. Y ap pale de pase ou te, men sa w te konn fè avèk kounye la pandan w batize a, en en. Pa gen pwoblèm pou yo te konn di w men sa w te konn fè lè sa w potko batize, lè sa w potko konn Bondye, w potko antre fon nan levanjil, ou konprann? Pa kite yo jwenn okenn tras, okenn agiman pou y ap pale de ou. Epi pa kyè de yon moun di ou kwè X e chanje vre. Jan l te konn fè sa, jan l te konn fè sa, pa okipe moun. Pa okipe moun. Jis fokis sou sa w ap fè a. Epi yon moun ki gen Sentespri anndan l, yon moun ki gen Bondye anndan l, lè l ap fè yon bagay, kè l ap sote. Lè l ap fè yon bagay, l ap di, wouy, je Bondye sou mwen, m p ap fè l. Ou konprann? L ap di, wouy, je Bondye sou mwen, m p ap fè l. Se de bagay moun ki gen Sentespri anndan l lan tout bon, se de bagay li p ap fè l. Men sa k pa gen Sentespri anndan l lan, li p ap kyè. Li p ap kyè, l ap annik just fè l. L ap annik just fè l. Ou konprann? L ap annik just fè l, l ap annik fè li fini. Men sa k gen Sentespri an, mwen menm, ou menm k ap gade m nan, w ap panse anvan w fè l. Mesye marye, madan marye, yon lòt bagay m ap di nou ankò. Madan marye yo, lè mari nou ap fè yon bagay, kite yo fè l. Pase pi devan y ap jwenn yon konsekans kanmenm. Ou menm, kisa w pou fè? Pran jenou w atè. Pran sak ou pito. Priye. Priye. Pase sa k cho a, Bondye ap bay mari w li nan pla men l e l ap poze l. Si tankou de moun yo, yo nan menm bagay, ou panse Bondye ap pran koz lan pou ou? Non! Men si tankou ou pran jenou w atè, ou pran jenou w, ou mande Bondye fòs ak kouraj pou konbat sa, Bondye ap ede w. Ou mèt kwè m si w vle. L ap fè mari w poze l jan l vle a. L ap fè l poze l jan l vle a. Bondye ap fè l poze l. Ou konprann? Mes amours, se sa m te pase di nou. E m swete nou te al legliz, m swete nou te byen adore. Mwen, m te al legliz, m byen adore. E sa pastè a te di an, li vrèman antre nan mwèl mwen, li fè m byen. M vrèman beni. M ta swete tou nou beni. Nou ranje pye nou nan levanjil. Avan li two ta, nou ranje pye nou nan levanjil. Paske deyò pa gen anyen serye. Mwen m te ladann, m pa wè anyen serye ladann. Ou konprann? M pa wè anyen serye. Se kounye la m santi m byen. M santi m byen nan levanjil. Kounye a m santi m byen, m santi m nan po m nan levanjil. Dakò mes amours. Bon mwen kite nou la. Si m gen yon lòt konsèy ankò, m a vin ban nou l. Dakò? Se sè pa nou, sè Sasoo. Mete sè a tanpri pou mwen, silvouplè. Dakò? Bon, mwen ale. M pral fè yon bagay la. Mwen apèn vini. Ou wè rad la sou mwen. Mwen apèn vini. So, mwen pral ale. E n ape pale. Dakò? Pa bliye abòne avèk chanèl la, like li, epi pataje l pou mwen. Lè sa n ap ede m grandi ti pa ti pa avèk anivèsè m pral rive premye avril. M di nou sa, fè m kado a. Poukisa nou pa ka fè m kado yon ti share, yon ti like, yon ti pataje? Fè li pou mwen mes amours. Avril pral rive. Tande, premye avril se anivèsè m. M ta vle nou chak ban m ti kado sa, silvouplè. Bondye ap beni nou. Dakò? E nou p ap pèdi sa non. Nou p ap pèdi sa. Moun ki Ayiti yo, nou p ap pèdi sa. Tande? Nou p ap pèdi sa. Dakò mes amours? Ok, se te sè Sasoo. N ape wè nan yon lòt videyo. Dakò? Ciao!